frè m, frè m. Frè m, frè m di w. Ey. Sa gen? Eskize. Sa gen? M bliye di w. Y ap tiye de bèf. De bèf? De. Vin ba l. Vin ba l, y ap tiye de bèf? E pa anyen monchè, e fèt m di w k ap gen la wi. Ou di y ap tiye de bèf? E fèt k ap genyen chèf. La, la, m wè. An men kòm ou di y ap tiye de bèf, ou mèt pase tcheke m nan lè sa la tande. Ou pral nan fèt la? M ap nan lè sa. M jwenn konpay! M jwenn konpay! Way, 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 way! Mezanmi pral gen fèt! Kibe yap ye je men. Ou de la zòn ap mache nou lari epi misye ap vole konsa lap fè kaka konsa men. Dlo kò misye tap benyen la hein. Mwen fin bwè dlo bouch li pa sezi ou konprann. Men m tap fèl m tap fèl nèt yon fwa. Youmi pitit, m pa wè w menm non. Ah madanm, ou konnen m la, m poze. Pitit oh m tèlman gen pwoblèm. Sè pa mwen. Ou sonje sè m nan m t ap pale w la? Wi, Midou. Wi, Midou. Pitit, yon lè m rete, yon moun ki pote yon nouvèl pou mwen, moun nan di m konsa, movèz nouvèl. M di ki bagay pase m konnen Midou se premye. M pa panse a okenn, m pa panse ni ak Midou, m pa panse ni ak Junior. Pase Junior kon m prèske wè l chak jou, konnen se li k ap ede m avèk Elif. Se lè a moun nan di, moun nan di, A, si m te ou menm, m te ale nan mò. Kounye a, sè pa mwen, ou pa mande m pawòl. Se lè a telefòn mwen sone, moun nan rele m, moun nan di m, si m te ou menm, m ta prale nan mòg oubyen lopital. Moun nan di m konsa, li tande Midou mouri, li pa konn, li pa fin konfime. E sa k fè li di m konsa, ale lopital oubyen ale nan mòg sè m. Oh, sa m tande la grimèl? Ou serye? Ebyen sè m jan w tande a. Pitit, nan tèt mwen wi bagay sa pa t vini wi. Bagay pou m rele w la, sa pa t vini nan tèt mwen menm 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 menm. Ou konnen, lè w pa gen moun malad, ou tande yon gwosè nouvèl sa vin jwenn ou. Pitit mwen, m pa di w pwoblèm. Tèt chaje pitit. Ebyen, sa w fè menm, w al nan mòg oubyen w al nan lopital, m pa konnen. Ou jwenn li oubyen ou tande nouvèl de li menm? Wi pitit, mezanmi. M ale nan mòg. M deboure pitit, m pa ka jwenn anyen. M ale lopital kòm e sa l te di mwen. M pa jwenn anyen sè m. M ale nan raje, pitit anyen menm. Mwen avè frè m nan pitit ki fè tout pakou. Pitit sa k pi bèl la ankò, li mouri li kite 2 timoun nan men. Plis pa m nan fè 3, si m pa bouri yo p ap manje. Menm papa timoun yo, m pa janm wè parèt devan pou yo ta pran tèt. M pa di pou pa m nan, ou konnen pa m nan gen pou l pa la. Men sè pa m, frè m nan pitit ki konn ede m ansanm avè l, ki toujou bay ou konnen li pa janm lage. Li toujou ban mwen ni pou tèt mwen, ni pou e pa m nan, plis ankò, men de pa Midou yo. Tèt chaje sè pa m. Mezanmi pitit, tèt chaje, pwoblèm p ap fini nan peyi a non pitit. Sa fè m non, li pa bon non. Kèt mesye, lè yon gason fè 4 an a 5 an k ap okipe yon pitit, li pa bon non. Sa sè m nan fè li pa bon. Oh, sa k pi mal la epi y ap egzije ti gason an prete kòb ba li, epi li pa menm pou li menm. Men mesye sista m li ye. Sa li fè ti gason an, li gen pou peye sa. Se mwen wi madam. Oh wi, men sa k ap pase konsa? Kòman sa k ap pase m konsa? Wi, sa k ap pase konsa, ou ap pase ou pa menm salye m. Se si m vle salye w, m pa gen anyen pou m di ni ansanm avèk ou, ni ansanm avèk Landy. Paske sa ki fèt la m konnen l. E vre? Wi, m konn konplo ki fèt la, paske konplo ki fèt la, ou pa ka di ou pa konn konplo ki fèt la. Oh, sa m konnen sè m pati, li pa t menm di m anyen menm. Sa kanè, sa pati, a di menm di w anyen. Se pa vre sa w pati? Wi. Sa vle di, ou pa janm konnen si Landy pitit la se pou yon lòt nèg li te ye? Ou fè kòmsi w pa konnen? Non, li pa t di m sa. Ou kwè ou pa t ap janm konnen. Paske nou te plis renmen lè m ap ban nou kòb pou nou manje andedan kay la, pou mouda nou te ka gwo, pou nou te ka tankou se yon gwo chat boure, sa vre? Wi, se yon djèdjè w te ye, nou te poze pou djèdjè. An, epi, e w ap di w pa t konnen? Kounye a la, mwen se djèdjè. Wi. Se pa vre? Se djèdjè w di. Epi ou konn ki mesaj w ap bay Landy pou mwen? Di Landy kòm li te di m se fanm Okap li ye, ebyen mwen menm, Di l mwen menm, li mèt pare tann mwen, m ap mache sou li tout an granmoun, tande. E vre wi? Wi. Ou wè sa w wè l fè, men w pa konn sa w wè l pran. An, m wè sa m pral fè, m pa konn sa m pral pran. Sa vle di w ap pwomèt mwen kounye a la? Non, m pa pwomèt ou, men se jan w vini an. Jan m vini an? Wi. An, ou di konsa, m pa, m konn sa m pare, m pa konn sa m pral jwenn, se pa vre? Se sa w di m. Kounye a la, w ap pwomèt mwen? E alò? Ebyen, ni ou menm, ni Landy, ni nèg m tande ki rele Tommy an, e ni Anaïka, nou tout gen pou nou pote. E n ap pote, n ap trennen. Bravo pou ou. Pitit, ou pa konnen si se pa kèk moun ki tiye l oubyen si l te gen kont a moun oubyen kèk nèg ki tiye manzè. Men di m non madanm, ou pa fè kèk ti sòti menm al kay kèk ti gangan pou konnen kòman manzè mouri a? Ebyen sè mwen, m pa konn okenn kote. M pa ka ale. Si m te konn yon kote, m te ka ale. Lèfitou, m pa fin twò renmen bagay sa yo tou non. Moun nan m te konn pale l, wi, li tèlman t ap ban m bouche nan peyi a, m te konn pale li. Men pitit ou konnen bon kòm pa bon manzè e sò li te ye li sò nèt. Kòm ou di ou pa renmen bagay sa yo men m konnen yon manbo ki rele manbo Lina ki bon anpil m te ka mennen w kay manzè menm ke ou konn ou pap antre pye pwofon nan bagay la men omwen ou ta konn kòman manzè mouri. Ah sèm ou konnen m gen 3 timoun nan menm deja pa gen kòb deja map fè gaspiye lajan pou granmesi èske ou kwè m ka jwenn solisyon? Si se pou lajan ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm manzè e manbo Louna konn travay. E ou pap rive lakay ou pou pa jwenn rezilta wap chèche a. Sèlman depi w ale fò w jwenn. Ebyen ok sèm kòm se zanmi m ye ou banm konsèy la ebyen pa gen pwoblèm. Dayè menm lè manzè pat bon san rete san deja e sèm li ye fòm frape pye m atè pou m ka jwenn jistis sèm nan. Menm frèm nan m pap mete okouran paske li pa kwè nan bagay sa yo, li toujou pale nou, piga nou al nan bagay sa yo. Ok, m ap mennen w. Sèlman di m lè w ap prè sèlman, chèche kote m ye m ap mennen w. W ap bezwen 2 chandèl, balèn, ti kleren. Epi, n ap met pye nou nan dlo pou n al moute mòn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm zanmi pa m. M kwaze avè w twò ta. Humm kite kantik pran pawòl madanm menm ke nou gen pwoblèm konprann nou paka pa fè ti plezi. Wi fèzè a e nan sanm li ye. Bon m di w son bagay sa pa twò lontan non. Ou sonje yon lè m te kwaze ansanm avè w lè w t ap mande m kay Wenley la ou sonje jou sa? M sonje wi m sonje. Jou sa m rankontre avèk yon ti jenòm, misye fin kole 2 gidon nan kò m, oh li renmen m, yon pakèt bagay, ok mwen avè l nou vin zanmi, m wè l cho nan dèyè m twòp, mwen m avè l, men ou konnen se zanmi m ou ye m bezwen kèk ti konsèy nan ou konnen ou gen eksperyans pase m. E vre senpleman ou konnen ou poko gen matirite. Jèn gason isi pa dou non gade stra sak rive mwen nan ki tray m pran ansanm avèk Wenley, Wenley te ap chouchoute m te pran m tankou yon bebe ebyen gade sal fè m men gade gade laj Elif depi nan vant li lage Elif nan menm sèl sa map di w se pou pran konsèy depi yon moun ba w konsèy pran l pa al rele jenòm nan pou di l sa chache chache. Nan ki zòn li rete a. Pou mennen ankèt pou konn kiyès li ye. Paske jèn gason kounye a yo se matyo yo ye wi sè pa m. Sèl sa m te ka di. Men madanm ou konnen m pap twò ale avèk bagay yo twò rapid konsa. Ou konnen mwen m son moun ki poze. M just ap gade l m ap swiv li pou m wè. Ebyen ok sè m. Men sèl sa m te ka di w. Ou di m sa, e zanmi m ou ye, lè fini tou m gen eksperyans pase w, m granmoun pase w. Men, piga w al moutre zanmi w ti nèg la non. Paske gen zanmi w fin moutre ti nèg la, yo gen dwa pase pa dèyè al bay konsèy, yo kreye manti sou ou, gen de bagay y al di w, ou pa menm konnen menm non. Gen de twal moun taye sou ou sèm. Li sanble avè w wi. Sèl sa. Di Landy m ap vin sou li an granmoun. M pa pot mesaj. Ou pa pot mesaj? Non. Ebyen dakò. Kòm mwen menm m t ap pase, m pa t wè w, se ou ki te rele m. Mwen m pa gen tan pou m pèdi ansanm avè nou paske sa k ap fèt la, m konnen l tande. Enben w mèt ale. Ebyen mèsi. Dakò. Orevwa. Hey, fè m rele sista pou m di vye kòy nan lari a pase Rony pa reponn. Apa Rony vini pèmèt mwen li sista, li Tony. Hey, mete granmoun yo okouran de tout bagay. Yo mare Rony. Genlè li sanble tankou se yon malveyan jan li mete l la wi. Bon, sa w di a li bon vre wi, men m pa gen anpil zanmi. Yon sèl ti zanmi m genyen ki rele Chama. M kwè nan li, nou zanmi lontan depi nou piti, nou leve ansanm. Sèl li menm m genyen kòm zanmi, m pa kwè l ap fè m yon bagay konsa. Sa ou inosan podyab, tifi a inosan, zanmi wi. Gon sèl moun pou kwè, sèl God la wi. Aprè sa pa gen anyen, pa gen moun ankò pou kwè nan li tande. Kisa podyab? Zanmi sa wap di la, zanmi an gen dwa pran nèg la sou ou lè w pa janm ka konnen wi. Ok sèm, kòm ou mande m konsèy la, m baw konsèy la. Men se pou senpleman swiv pou wè, kenbe l byen nan kran tèt ou tande sèm nan. Pa fye zanmi sa w di avèk mennaj ou a tande sèl sa m te ka di w. Ebyen madanm, ou konnen e zanmi m ou ye, depi w ban m yon konsèy m toujou pran. Jis map met konsèy ou a an aplikasyon. Wi e sa wi e sa pou fè ou pa ka fin kwè nan zanmi a 100% tande sè pam. Ebyen di m non ou pa janm tande Wonley non. Mwen menm m pa m pa tande nonm sa lè fini tou m pa m pa sou li tou depi lè pitit m tande nouvèl sa pitit mwen an gen pou l kite peyi a m pa m pa may de nèg sa m pa chache wè l sak fè w konnen m te fou ap chache misye e paske m te vle pou l te ede m leve pitit la pou m te ka fè edikasyon timoun. Gras a Dye, Bondye fè m gras, ti pitit mwen gen pou l kite peyi a, li prale yon lòt kote, lè sa l p ap vini pèsonn. Epi, si m pa twonpe m, m kwè misye nan gwo cho la. Ou sonje m te di w li te gen yon fanm li k fè yon pitit avèk li, pitit la pa pou li, l ap okipe. M tande manzè kite peyi a, li kite pitit la nan men sè l, e li di sè a konsa, li di sè a konsa nenpòt moun ki vini piga l bay li sèl yon sèl moun ki se, m tande yon kesyon de Tony, m pa konn, m pa konn. Ah se sa Landy fè? Landy fè m okipe yon pitit ki pa pou mwen. Mwen fè tout sakrifis pou m te ka okipe Landy ansanm avèk pitit lan. Epi se sa l fè? Landy te byen konnen kisa l t ap fè. Mwen jwenn plizyè moun ki di m pitit la pa pou mwen. Si m te koute Catherine, jounen jodi a m pa t ap pran nan sa m pran. Sa ok. Se sa k fè m te wè 2 endividi ki te vin sou mwen avèk zam ki t ap mande m pitit. Yo te gen rezon. M manke pèdi lavi m, yo ban m kou, yo bat mwen. M pran kout mouda zam nan tout tèt. Se sa Landy fè m jounen jodi an. Se kounye a m wè, lè yon nèg okipe yon pitit ki pa pou li, ki valè soufrans sa genyen ladan l. Landy wè moun, Landy pa konn moun. Mwen menm Wenley. Mwen menm Wenley. M ap fè Landy respekte sa l fè a. E m ap fè Landy konnen avèk kiyès li annafè. Kòm yo di maji pa janbe lanmè, maji pa janbe dlo. Mwen menm, m ap konnen si pa genyen mwen menm. Fò m fè Landy peye sa li fè m nan. Yo rale zam sou mwen. Yo vin mande m pitit, m pa konnen poukisa. Katrin di m m ap okipe pitit pou moun. Men l pa t janm di m pou kiyès pitit la ye. Papa pitit la rele Tomi. Tomi! Landy! Anayika! Nou nan batay. Mwen menm, se gason m ye, mwen menm m ap moutre Landy kisa m pote nan djakout mwen. Landy, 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 Landy. Kòm Landy te di li menm se fanm Okap li ye, ebyen mwen menm, m pral atake l nan fò. M pral moutre l timoun ki dèyè. Mwen kòmanse jwenn jistis mwen yo. Si m pa t wè w jodi a sè mwen m ta regrèt malgre m gen pwoblèm sè mwen. Mwen mèsi wi Jezi li poko wè l. Li te trete m fatra. Li te trete pitit mwen fatra. Kounye a men mwen cheri. Gade m byen pou w wè kounye a. Depi a se Bondye w ap kriye pitit pa gen anyen li pa ka fè pou ou non. Sè pa m, tout moun te di m konsa ale ka on gran pou li, m te di non m pa prale, m ap rete la pou Bondye ban m jistis mwen ansanm avè l. Li poko janm wè l. M ta renmen wè l kounye a, konn kòman m mache, se banda m ap taye, se konsa, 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 konsa. M ap mache sou li piti pou m taye banda. Sa fè w wè m pa kanpe nan mitan lari a, e vle m pa vle se yon machin ap pase, pou machin nan pa kraze m pou m mouri kite 3 pitit mwen. Hey, m sezi, on sezi on kè kontan pitit, li poko janm wè l. Ou konnen fò kè kontan ou pa ka kite pwoblèm bò tèt ou. Wi, anben nouvèl sa m tande a, hey pitit, nouvèl sa m tande a la, tout pwoblèm yo mwen yo rezoud. M santi m pa gen pwoblèm ankò. Ah ok. E daprè sa m tande manzè pa nan peyi a non, manzè soti nan peyi a e avyon l pran l pati. E pitit, daprè sa m tande misye pap gen aksè a pitit la ankò menm. Si papa pitit la pa vin chèche l, manman l ap vin chèche l. Li poko wè l. Wè, kote m ap pale w la, si telefòn mwen te sou mwen la, m t ap rele Tomy, m konn nimewo Tomy depi lè w te moutre m Tomy an, m gon randevou a Tomy e wè m poko ka jwenn Tomy, pou Tomy te pran pitit la nan men l pou l lage misye nan cho nèt. Misye vakabon twòp. Ah, w ap jwenn jistis pou pitit ou a byen chèfè. Ebyen, antouka madanm nou pa ka rete la non, fòk nou ale wi. Wi, fòk nou ale pitit. Sa m rayi avèk ayisyen an menm. Depi avan yè lòt la ap pale l di l gon moun mouri, w ap chache nan tout kay nan zòn nan kote k gen mò a ou pa ka jwenn li. Men pou yo jete moun nan yo pa fè antèman an. Avèk ayisyen w annafè. M wòdòp la menn byen bozo la bay m poste an Dubai wi menn. Sa m ta pran t ap pase la m ta jwenn fèt la la bòs mwen m tou bon la wi. Gad kòman m byen wòdòp byen bòleng. Pa ka jwenn a moun fèt sa yo mesye. Anfen. Rete. Sa va madanm fèt la? Bonswa madam. Sa k pase w? Kot fèt la? Avanse, banm di w m ap ba w adrès fèt la. Ou gen pou wè, ou gen pou wè n jete moun nan ki te mouri an wi. Banm di w nou menm ayisyen, wi n jete l. Nou jete l, nou pa gen pwoblèm, nou pa jete l non, nou sale l, nou kite l la pou w al pran pa w tande. Al pran pa w. Nou menm avèk ayisyen, kòman nou fè soumoun konsa hein? Kòman n soumoun nan cheri? Nou soumoun twòp! Ou pa ka wè m ap pale ansanm avèk ou. Hein sa cheri, ou pa konn depi yon moun gen moun mouri se fèt se fèt ou pral fè hein? Mè wi Se sa k fè m te di w lè w pa gen dlo pa envite kana lakay ou. Ay de m ap pase, m tande bagay la. M t ap byen gade kòman m byen fre pou wè. Depi avan yè m ap mache byen fre nan zòn nan wi. Hein? M ap veye kote fèt la ye wi. Ann ale non, pale non, kote fèt la ye? Mè wi fèt ou malfektè. Nou menm ayisyen fout malfektè nou ye. Sa kou di se pa Kòman m fè malfektè a madanm? Gade, gade malpwòpte k nan tèt ou, malpwòpte k nan tèt ou. Sa kou di se pa ou menm ki la. Bann ti malfektè, malfektè mòn. Sa k pou di m si zonbi sè m nan pa nan tèt ou, gade malpwòpte. Malpwòpte ou rele sa? Oh, ou pa eklere. On fanm mòn ou ye. Ou pa yon chamo m ka mete w Dubaï? Oh oh! Ala kòlè! Ann pale bay sè, kot fèt la madanm? Kot fèt la? Mè wè an chamo wi malfektè, malfektè sal. Malerèz ki pa menm eklere. Ey, ou konn sak pase? M ap di w sa, gade jodi a. Oh!